Bon e bonswa tout moun, sa depan de lè n ap gade videyo a. Non pa m se Jean Pierre Dieudunord, pa bliye sou chanèl pa w la ki se San Pran Tan. Jodi a m pote yon tutoryèl pou nou, yon tutoryèl m vin moutre nou kòman ke nan yon jou ou ka gen 30 a 40 abòne ou ka fè pa jou. Si ou gentan renmen ide a, ou menm ki potko fè sa, al abòne ak chanèl la e ou pap regrèt paske ou te abòne avè l. Sa mwen vin moutre nou an, se avèk yon aplikasyon ke ou ka fè 30 a 40 abòne pa jou. Aplikasyon sa, li disponib sou Play Store. Pa bliye, se pa tout youtubè k ap moutre nou ti bagay sa. Aplikasyon sa disponib sou Play Store. Non li se Usub. Ann pase sou ekran telefòn nan, m pral moutre nou kòman pou nou fè tout bagay. Nou prale sou Play Store. Nou make Usub. Nou voye l ale. Kòm mwen, mwen deja enstale l sou telefòn mwen, se sa k fè yo tou ban mwen pou m ouvri l. Ou menm lè w fin enstale l, y ap ba ou l konsa osi, y ap di w ouvri. Nou klike sou li, nou ouvri l. Lè nou ouvri l, li parèt konsa. Nou wè de bagay ki an wouj. Youn make subscribe e see other. Nou peze subscribe. Lè n peze l, l ap vin soti sou yon videyo. Videyo sa l vin soti a. Anvan w abòne avèk moun sa, ou dwe pase 60 segond ki egale a yon minit ap gade videyo sa avan ke w abòne. E lè ke ou fin pase 60 segond sa, ou fin abòne, y ap fè w kado 80 kwen. Chak videyo ke ou gade, y ap ba w 80 kwen pou jiskaske li rive 1000 kwen. E lè ke li rive 1000 kwen, w ap ka achte abòne avèk 1000 kwen sa kounya. Kòm videyo ap mache, n a kite l fin pase 60 segond lan pou nou abòne, pou nou moutre w kòman ke ou ka fè sa. La l gentan fini. Mwen abòne, epi mwen jèm videyo a. Kote ki make Return App la, m peze l. Wè, m te gen 100, yo ban mwen 80, fè 180 kwen yo ban mwen kounya. Kote ki an wouj la la, m ka peze l ankò pou m fè 10 kwen. Lè m peze l, bon, nòmalman ke li te gentan fin mache, m pa gentan fè l. La, si m bezwen fè 80 kwen ankò, m ap peze subscribe la. Kòm se moutre m ap moutre nou kòman pou n fè l, jis lè nou fin fè l, nou rive 1000 lan, men sa n ap fè. Gen 3 ti bagay anba a. Youn ki gen yon fòm kay, lòt la se ki make subscribe, ki parèt foto YouTube la la, epi lòt la kote ki gen sin dola. N ap peze kote ki gen fòm kay la. Anvan sa, pou n al ladan l, ou prale sou YouTube. Ou prale sou chanèl ou a. Se chanèl pa m nan. Lè w rive sou li, si se videyo, w ap chwazi videyo ke w ap mete a. Ou klike sou li. Lè ou fin klike sou li, ou peze sou pataje. Apre ou peze sou copier le lien pou w ka kopye lyen an. Epi ou ale sou aplikasyon ankò. Ou ale sou aplikasyon an. Lè w fin gen 1000 kwen an, w ale ou peze kote ki gen ti kay la. Ou peze l. li parèt konsa. Sa se 1000 kwen m te fin genyen epi mwen achte abòne avè yo. Lè w rive la, w ap peze sin plis la. Ou peze l. Kounye a, lyen ke ou te sot pran sou YouTube la, ou klike la, epi li moute kole, ou kole l la. Epi ou fè add. Pliske mwen pa gen 1000 kwen, yo pap banm pase. Epi ou menm, lè ke ou fin gen 1000 lan, ou fè done, apre sa, l ap moute asepte, epi ou asepte l, rapid vit, videyo ap an liy, moun ap abòne avè w. Se sa m te vin moutre nou jodi a. N ap rejwenn mwen ankò pou yon lòt bèl videyo ankò. Ou menm ki potko abòne, fè sa kounya paske ou pap regrèt. Pataje videyo a pou lòt moun ka wè l, paske gen moun ki gen chanèl YouTube ki poko ka pwogrese, pou l ka wè l, pou chanèl YouTube li a ka pwogrese. Se zanmi pa w, Jedinò Jean Pierre.